Mwen swete bòn ane ak tout ansyen e nouvo abòne ki sou chanèl sa. Nan video jodi a mwen pote 3 gwo pò pou ou ki bay plis randevou nan tout Meksik la. Meksik genyen 8 pò antre pou al Etazini e ki resevwa randevou CBP One. Men genyen 3 ki bay plis randevou pou moun ka rantre Lèzetazini. Jodi a, ou dwe konnen ki 3 pò yo ye pou ka mande lè sou yo tou. Men sa pa vle di ke ou pap jwenn lè nan lòt pò ki egziste yo. Ok, si w se yon moun ki deja Meksik, video sa se pou ou. E si w poko Meksik tou, video sa se pou ou paske w ap gen bezwen. Yon fwa ke CBP One nan toujou an fonksyon, ou pral gen bezwen video sa. Se sa k fè ou sipoze gade video sa de kòmansman jiska lafen pou pa regrèt okenn enfòmasyon ke m pral pataje avèk ou. Ki 3 pò ki bay plis randevou pou moun ka rantre Lèzetazini pi rapid avèk aplikasyon CBP One nan? Ok, ann kòmanse konsa. Premye pò nou genyen ki bay plis randevou pou CBP One nan, li se San Isidro. San Isidro, li sitye li nan vil Tijuana, kote yo resevwa 395 moun chak jou. Ok, 395 moun chak jou. Sa se li menm ki se nimewo 1 nan tout pò ki genyen. E dezyèm pò antre nou genyen ankò, e se Brownsville, ki sitye li nan Matamoros. Brownsville, li resevwa 385 randevou chak jou Bondye mete. Sa se dezyèm pò antre ki bay plis, ki resevwa plis moun. E twazyèm pò antre ki resevwa plis moun nan, li se Paso del Norte, ki sitye li nan Ciudad Juárez. Ok, sa se twazyèm pò a. Men gen lòt pò toujou ki resevwa moun, men pò sa yo, yo pa rive nan kantite moun sa ke 3 premye pò sa yo, yo resevwa. Pa egzanp, lòt pò ki vini answit, se Hidalgo, ki sitye li nan Reynosa. Yo resevwa 205 randevou chak jou. Lòt ankò se Nogales ki sitye li nan Sonora, li resevwa 100 randevou chak jou. Gen youn ankò ki se Calexico ki sitye li wès Mexicali ki toujou nan Baja California, li resevwa 70 randevou pa jou. Genyen ankò ki se Eagle Pass, Piedras Negras, li resevwa 60 randevou chak jou. E alafen, nou gen Laredo ki sitye li Nuevo Laredo, ki resevwa 50 randevou chak jou ke Bondye mete. Sa se tout pò ke nou genyen ki resevwa moun, men nou te ba ou, nou te aksantye sou 3 premye yo, ki se San Isidro, nou genyen Brownsville, nou genyen Paso del Norte, se 3 pi gwo pò sa yo. Si w ap mande randevou, ou pa ka pa tcheke yo. Si w bezwen ale Lèzetazini byen rapid, nan yon ti kras tan, nan mwens ke yon semèn, ou sipoze tcheke lè sou yo. Sa se yon randevou, sa se yon enfòmasyon ki konfime deja, ki fenk vini pou ane 2024 la. Si w bezwen ale byen rapid, eseye tcheke lè sou sa yo, e w a ban m nouvèl. Èske videyo sa pa merite yon like? Si w poko like, like videyo sa kounye a. Si l merite yon abòne, abòne si w poko fè sa. E n ap pote plis enfòmasyon pou ou de CBP One avèk tout lòt enfòmasyon ki gen rapò avèk Meksik. Se te yon plezi pou m t avèk nan videyo sa. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo.